pou di l, men ki jan bagay la ye. Men si depi l piti a, lè li fè sa, ou di l, li pa vrè kretyen, li pa sesi, li pa sela, li pa konsa l ye, ou kraze bagay la. Ou fè l rayi legliz tou, ke Bondye nou. Amen, amen. Nou kwè nou renmen kesyon an. E kesyon sa a, m kwè jèn yo, e nou anpil nan legliz etan pastè nou fè fas avèk li. M kwè frè Imari te bay bon ti pawòl pou l te, paske pa bliye ke tout moun ou wè la, gon bagay ki rele expectation. M di sa an anglè, yon bagay ke w expect. Tankou ou deja gon imaj nan tèt ou, yon kretyen. Ou pa konn wè anpil Ayisyen di w, oh oh, fi a met kanson, ah, al pa kretyen. Pou Ayisyen wi, oh oh, jip sa la, al pa kretyen. Tankou li gon pakèt jan li jije moun pa kretyen. Fò m di w sa. E sa pafwa, gen de lè tou etan Ayisyen tou, gen bagay fò n retire nan mantalite nou. Fò nou bagay sa. Ou konprann? Nou menm nou panse fò fi a tout, fò tout kò l bouche nèt. Tankou moun sa, ok, depi moun nan pa di, oh wow! Sa son madan pastè sa. Sa expectation nan nou. Ebyen pa bliye jèn yo, yo menm dèfwa nou menm kilti nou konsa e tankou wap wè mouzanm yo, yo menm gen bon wap wè gen de fi wap wè nan kap mache nan lari a tout menm ti je ou paka wè. Sa se relijyon konsa. E konsa yo espere yon moun ki mouzlanm, yon fi mouzlanm ki marye, yon fi mouzlanm bon gon nivo ki rele jihad. Sa menm, sa se, bon, depi w sou wè moun nan nivo sa, l gen bagay. Pou m fini, sa m vle fè w konnen ke, menm jan frè Yvary te esplike w, tankou sa k nan, gade, timoun nan gen 11 an, 12 an monte, ou menm nan laj ou ye a, pa bliye, e pa pou di levanjil la bagay non, men, Fò gon tandrès, fò gen lanmou, gen bagay, gen bagay fò gen, ah, e tankou m ta di w, fò w wè moun nan nan nivo l, fò w ka ede moun nan tou. Paske gen yon jèn fi ki te fin konvèti, lè l fin konvèti, li vin nan legliz, parèt li parèt legliz la epi, men li pa gen mwayen pou l te ka abiye ak jip men longè, men se ti jip konsa l te genyen. Epi parèt li parèt, gen yon dyak ki di, Oh! Legliz Bondye w vini la? Non, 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 deyò! Kareman. Epi, ti fi sa, yon moun ki fenk konvèti, ti fi a, li kite levanjil, just konpòtman. Gen anpil bagay, ou wè nou te gen, pafwa ou wè Ayiti, Ayisyen yo, lè yon moun vin legliz a chapo, yo di, oh, sa, gason pa sipoze met chapo, nan tout ko, ou wè, legliz ayisyen ou ta parèt a chapo, tout moun bagay. Si m ta di w nan 13 jou m aprann, si w wè yon moun vin legliz ou a chapo, Pa kouri al obsève l retire chapo a. Gon ansyen dyak k al fè yon nèg sa, lè l di non, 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 li di non ou pa ka mete la la kay Bondye, pandan li gon gwo plè anndan tèt men mesye, mesye a pa, men se yon chapo pou l mete. Men èske w panse Bondye akoz, men nèg la gon maling nan tèt li, ou pa t konnen, kounye a se lè sa l kouri al retire chapo, epi tout moun, tout nèg la tèlman wont, kri li kriye bon li tou soti legliz la l ale. La fason poukisa gon jan moun nan te esperem non ou pa sipoze la ak chapo ou wè ou konprann non pafwa gen de lè ou ka kesyone moun nan ou gen yon ti pwoblèm ki fè ou konprann men pafwa e sa fè fò nou trè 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 konpreyansib la fason nou ap dil avèk jèn yo avèk nou menm Bondye beni nou. Nou genyen 2 kesyon oubyen 2 entèvansyon, nou genyen sè Mès talè avèk sè Larie, n ap pran yo 2 ansanm. Wi, premye kesyon m nan se pou frè Yves Marie, nou felisite w pou bèl travay ke wap fè nan legliz la. Kòm nou konnen se lèzòm ki òganize pwogram sa, men èske se sèl gason sèlman ki kapab reponn kesyon nan pwogram sa? An nou bat yon gwo bravo pou madan pastè a pou mwen souple. Bon ti sak fè m te gentan fè devwa nan leson. Donk nou gen yon seri de sijè nou kòmanse panse a sa e nou vize lè moun e youn nan moun ke nou vize se yon pastè fi ki nan legliz kay pastè Gilbert Toussaint e nou vize tou la sè Junia e moun nan pa oblije gon tit pastè sa pral depan de nivo konesans ke nou konnen l genyen gon seri de sijè se fi menm nou ap fè entèveni sou yo donk nou kòmanse panse sou sa ma sè. Alòs kesyon sa m kwè m ap M kwè, m pa konnen pastè Philippe te reponn li tankou timoun, tankou jèn ki te poze ke kòman l kapab.